Byenvni yon lòt fwa ankò sou kanal Elèv Guia Português la. Nou remèsye ou menm ki toujou pran le swen pou gade videyo nou yo, ki toujou kite yon like e ki toujou kòmante. Jodi a nou vin fè yon ti eksplikasyon avèk ou ki trè brèf. Se sou konsènan Chili ke anpil rimè t ap fè konnen ki ouvri pò li yo pou l ka resevwa imigran. Epi nou vin eklèsi w tou pou ki moun Chili te ouvri èpòt li yo. E nou pral trete 3 kesyon avèk ou nan videyo sa yo. An nou pase pou nou fè w konn ki kesyon. Kilè Chili ap ouvri fwontyè li? Èske moun Ayiti ap kapab vwayaje avèk 1000 dola pòch kòm èd viza imanitè? Ki moun ki ka benefisye pò Chili ki ouvri a? Se tout 3 kesyon sa yo nou pral trete avèk ou nan videyo sa pou nou kapab eklèsi dout pou ou jan nou te pwomèt ou li a. Anvan nou pase nan videyo a, ou menm ki pako abòne nan kanal sa, n ap envite w konnya abòne, aktive ti klòch la pou w kapab resevwa tout videyo ki enpòtan konsa, epi kite yon like pou ankouraje nou sou videyo sa. Beleza? Vamos aprender juntos com LF Guia Português? Vamos lá! Nou konnen dimanch ki te 25 jiyè 2021 an, te gon rimè ki te fè kouri Chili pral ouvri pòt li e pou Ayiti. Ebyen se pat rimè li te ye. Chili te lanse l nan nouvèl ke l ap ouvri fwontyè li avèk ayewopò li yo paske peyi a te an karantèn. Ebyen moun ki te mal konprann li te di Chili ouvri pòt pou Ayiti. Nan sans ke Ayisyen ap kapab vwayaje avèk 1000 dola pòch pou y ale Chili, poutan se manti. Ebyen se konsa, nou te fè anpil rechèch epi nou te rele otorite ki konsène yo pou n te kapab verifye pou ou, se manti. Raple w byen, ane pase Chili te depòte anpil Ayisyen paske yo pa t ka jwenn papye pou y al travay. Èske ane sa yo te kapab reouvri pò sa pou yo fè Ayisyen retounen? Ebyen peyi a t ap parèt vrèman lèd nan je kominote entènasyonal la. Mit ki nan tèt ou a ki vle fè w konnen ke Chili pral ouvri pò li pou Ayisyen kapab vwayaje avèk 1000 dola kòb pòch epi yon biyè, se manti, sa pa fèt. Wi, depi lendi 26 jiyè a Chili te ouvri pou tout moun ki te deyò ki pa t kapab rantre paske peyi a te an karantèn, epi tou pou tout moun ki te anndan ki te vle sòti yo te entèdi yo. M espere ke nou konprann eksplikasyon sa paske peyi a te fème, pa t ka gen relasyon komèsyal, ekonomi an pa t ka mouvmante, ebyen yo te oblije, yo oblije ouvri l la jis pou yo kapab fasilite gwo antreprenè yo. Èske moun Ayiti ap kapab vwayaje pou y al Chili avèk èd viza imanitè? Non, aktyèlman la ou p ap kapab. E koze 1000 dola pòch pou w peye yon biyè davyon pou w al Chili a, pa gen sa ankò. Oubyen m pa konnen pou pi devan si yo pral libere l, men aktyèlman la, se pa ouvèti sa Chili te pwomèt li bay la, oke. Se moun ki gen viza, etranje ki gen viza kapab ale Chili. Si w Ayiti ou gen yon viza etidyan, ou kapab rantre Chili. E si w gen yon viza travayè tou, ou kapab antre Chili. E si w Ayiti ou gen yon viza travayè, ou kapab rantre Chili sou li. E ou menm ki ta renmen al fè yon demand pou w rantre Chili, èske li posib? Pa bliye sant CEVAC la, sant OIM CEVAC la, li fèmen depi mas 2020 e yo pako janm di kilè y ap ouvri l, men aktyèlman la tou, li fèmen, li pa an fonksyon. Sètadi, le ou la fason li vrèman difisil pou ta jwenn yon viza travay pou ale Chili. Ki moun k ap benefisye pò Chili ki ouvri a? Sa se yon bèl kesyon e m konnen nou menm tou n ap ret tann repons lan nan men m. Moun ki, etranje k ap benefisye pò Chili ki ouvri aktyèlman la ki se fwontyè yo, se peyi ozalantou yo, sètadi, Paragwe, Brezil, Pewou, Bolivi, Ekwatè, anpil lòt etranje ki otou, ki ozalantou, yo kapab rantre Chili pou y al vann, e konsa tou pou yo al achte, pou yo sòti pou y al vann. Se moun sa yo ki kapab. Meyè fason yon Ayisyen kapab ale Chili la, se pase pa Brezil pou ale menm jan nou menm sou kanal sa, nou akonpanye anpil moun pou yo voye yo Chili aktyèlman la. E nou te fè yon premye videyo deja pou n te eksplike. Gen anpil fanmi ki ta renmen rejwenn pitit yo, e mari, manman, papa, ebyen de Ayiti pou Chili li vrèman difisil, meyè fason an la se pase pa Brezil. E se sa k fè nou te pran inisyativ jis pou n ede moun yo rejwenn fanmi yo depi w Brezil, nou pase w fwontyè a pou n al mete w Chili. Ou menm ki toujou enterese avèk sèvis sa, ou kapab rantre nan kòmantè a pou w kapab jwenn avèk nou. Pa bliye, ou menm ki Chili aktyèlman la, mwen pako konnen si sant CEVAC la ap bay aksè pou regwoupman familyal, kèlkeswa premye oubyen dezyèm degre. Lè m di w premye degre, se papa, manman, pitit, ok, yon famiy premye degre. Dezyèm degre, se ou menm, papa w, manman w, epi frè w, sè w. Nou pako konnen si yo bay li menm jan Brezil dènyèman la te otorize on gwoup asosyasyon ayisyen pou moun yo te rantre fanmi premye, dezyèm degre yo. Nou pa konnen si peyi Chili ap otorize moun ki deja ap travay lòt bò a, si y ap otorize yo pou yo fè demand regwoupman familyal, nou pa konnen. Men aktyèlman la, pou w sòti Ayiti pou w vwayaje al Chili dirèk, li vrèman enposib. Nou te kontan avèk ou sou kanal la e nou swete ke ou aprann avèk nou e ou mete l an pratik paske nou ba w enfòmasyon de bòn sous ki sòti. Wi, aktyèlman la, fwontyè Chili yo ouvri e ayewopò yo vi ouvri tou. E se sa ki koz anpil Ayisyen la ap kite Brezil, yo prale Chili paske fwontyè sa te fèmen. E pa bliye, ou menm ki Brezil la tou, ki gen rezidans Brezil ki pa ekspire, lontan ou pat ka achte yon biyè pou w te prezante nan èpòt la pou w t ale, ebyen kounya la yo libere l. Avèk rezidans ou, ou kapab achte yon biyè w ale Chili, w al vizite, oubyen w ale pou w aplike pou kòm pèmanan. Avèk rezidans ou, ou kapab ale Chili epi w al travay si w Brezil, oubyen ou pase pa fwontyè la si w pa gen pyès, w ale pou w antre Chili pou w al chèche travay. Paske depi lè karavàn ayisyen ki pat gen papye a, yo pran wout Meksik lan, y ale, ebyen se pa sèl ayisyen, se te ni venezuelyen yo tou avèk ni kiben yo, ebyen ekonomi ap tonbe, se poutèt sa anpil patwon bezwen travay, sektè prive a bay gouvènman cho, gouvènman oblije libere fwontyè yo pou moun kapab rantre jis pou yo kapab seleksyone moun pou travay. Nou te fè rechèch pou nou pote videyo sa pou ou e enfòmasyon yo sòti de bòn sous. Ou menm ki pral gen enterese pou w al Chili, si w Giyàn oubyen Surinam, w ap pase pa Brezil epi de Brezil nou menm n ap voye w ale Chili. Ou ka jwenn avèk nou nan kòmantè a epi n ap fè echanj nimewo epi pou nou kapab negosye kòman n ap fè sa pou ou. Beleza? Ou menm ki pako fè sa sou kanal la, pou w kapab jwenn enfòmasyon de bòn sous konsa, w ap abòne, w ap aktive ti klòch la pou w kapab jwenn tout rès videyo enpòtan yo epi kite yon like pou w ankouraje travay sa n ap fè a. Beleza? Se te DG Francisco sou kanal LF Guia Português la. A la pwochèn pou yon lòt videyo enpòtan konsa. Tchao!